Seigneur. Gloire à Dieu. Bondye beni nou. Bondye beni legliz. Nou beni non Seyè a, nou di l mèsi, nou egzalte non l. Jouk nou menm tou, l ba nou opòtinite pou nou nan tanp ki apa pou li e pou nou kontinye aprann de pawòl ki bay lavi ki p ap janm fini an. Nou konnen menm jan frè nou t ap di, plizyè tan nou la nan liv Pwovèb. E nou wè menm ke nan tout chapit yo gen pawòl ki antre sòti ki sanble, men Seyè a li menm li toujou itilize chapit sa yo de yon fason mouy espesyal pou nanm nou kapab beni. Nou beni non Seyè a pou sa, paske l toujou fè pawòl li nèf chak jou, chak jou. Konsa, pandan nou menm nou vin nan pawòl la, pandan nou ap aprann li, e li ap kontinye fè efè nan lavi nou. Paske yo di bèf la li menm, lè l fin manje, l manje vit vit, apre sa l al kouche pou l remonte pawòl la epi pou l ap remastike l. Pou Seyè a ede nou chak jou pou nou kontinye konsa. Paske si nou ap mache, nou ap mache, nou pa mete an pratik, sa p ap itil nou anyen. Nan liv Mak, m kwè 8, 34 ou 32, li di, Kisa sa kapab itil yon nonm pou l ta gen lemonn antye, pou l ta pèdi nanm li? Anyen l p ap itil li. Sa vle di nou chak ki la aswè a, se paske nou vle kontinye aprann pawòl la. Nou vle kontinye met pawòl la an pratik, ki fè nou pa di nou fatige. Pandan jounen sa nou te nan diferan aktivite e nou la aswè a pou n kontinye aprann pawòl Bondye. Se pawòl la ki bay lavi ki p ap janm fini an. Nou pral louvri Bib nou ansanm. M pa konnen si gen kèk kretyen k sonje nan ki chapit nou ye jodi a. Oh, glwa a Dye. Chapit 16. Gen anpil, gen kretyen ki la, ki ap swiv. Nou ap mache. E nou nan chapit 16 jodi a. Nou pral wè kisa Sentespri vle di nou nan chapit sa aswè a. Pwovèb chapit 16. Li divize an twa pati, konsa menm n ap fè l aswè a. Premye pati a kòmanse nan vèsè 1 a 9, dezyèm nan 10 a 26 e 27 o 33. Ann nou li ansanm Pwovèb 16, vèsè 1 a 9. Nou tout, nou ap li ansanm, à la gloire de Dieu. E avan, padon, tèm nan se Bondye kontwole lavi lèzòm. Bondye kontwole lavi lèzòm. Lèzòm fè lide nan kè yo, men dènye mo a nan men Bondye. Lèzòm mete nan lide yo tou sa yo fè bon, men pa bliye se Bondye k ap jije sa ki nan kè yo. Mande Seyè a pou l beni tout travay w ap fè. W ap reyisi nan tout sa w ap fè. Tout sa Seyè a fè, li gen yon rezon ki fè l fè li. Men, mechan an, li kreye l pou l ka pini l. Seyè a pa ka sipòte moun k ap gonfle lestomak yo sou moun. Wè pa wè, l ap fè yo peye sa a. Si ou pa janm vire do bay Bondye, si ou toujou kenbe pawòl ou, Bondye va padone peche ou yo. Lè yon moun gen krentif pou Bondye, l ap evite fè sa ki mal. Lè yon moun ap viv yon jan ki fè Seyè a plezi, Seyè a fè ata lènmi l yo aji byen avè l. Pito ou fè ti pwofi nan fè sa ki dwat, pase pou ou fè gwo benefis nan fè sa ki mal. Lèzòm fè plan travay yo nan kè yo, men se Seyè a k ap dirije sa y ap fè a. Nou pral analize pati sa 1 a 9. Pandan nou t ap li, m kwè gen kèk vèsè ki beni nanm nou chak ki la. Si nou kòmanse nan vèsè premye a, nou kapab wè li ap pale de souverènte Bondye, ki ap, kote l ap di, Bondye kontwole lavi lèzòm. Nan liv Jak, li di konsa, tout sa nou pral fè, pandan nou pral fè l, se pou nou di, m pral fè tèl bagay. Kòman? Pandan m pral fè l la. Si Bondye vle. Anpil nan nou, lè nou pral fè yon bagay, ah, m pral fè l wi, demen m pral kapital, demen m pral Ayiti. Ah, m gen pou m al travay demen. Ou ka vin kote m a tèl lè? Non, m pral travay, m p ap kapab. Men pa bliye, tan an pa pou nou. Moun ki saj la, l ap pale de sajès aswè a. Tout sa nou pral fè, tout sa nou ap kalkile pou nou fè, nou dwe toujou mete devan l, si Bondye vle. Paske nou menm nou fè plan pa nou. Nou fè plan pa nou, nou tout, e Bondye ba nou libète. Paske li fè nou, nou wè li kreye, malgre li te kreye bèt yo avan nou, men li kreye nou avèk imaj li e resanblans li. Nou konnen bèt yo, yo aji pa ensten, yo pa ka panse menm jan avèk nou. Bèt la gon seri de bagay l ap fè nou menm, nou p ap janm fè yo. Sa vle di Bondye li menm, li ba nou sajès nan tout sa n ap fè pou nou itilize sajès sa a li mete nan nou an. Pandan Salomon, wa Salomon t ap pale la, pandan n t ap analize, anpil fwa n gen dwa di, men wa Salomon, gon seri de bagay li te fè, èske Bondye te dakò? Èske nou te kapab analize? Men anpil moun, lè yon moun fè yon bagay ki bon, yo bliye l, se sou sa k pa bon an yo plis ap gade. Men pa bliye, wa Salomon, pandan nou kapab wè tout moun ki gen opòtinite pou yo te ekri Bib lan, ki gen 66 liv, se pa paske yo te leve yon bon maten, vant yo te plen, yo santi yo vle ekri, yo al ekri. Men se atravè de enspirasyon Bondye li menm li te ba yo, epi tou yo kòmanse ap ekri. Ki rezon? Bondye li menm li konnen te gen yon lè ki ap rive, gen yon jenerasyon ki t ap vini, gen anpil moun ki ta pral panse pou ekri afè pa yo. Men Bib la li menm li se yon bagay ki sakre. Li tèlman sakre, ou gen dwa li yon bagay ou pa konprann li, pandan ou pa konprann li, pa di l pa enspire. Bib la se yon bagay ki enspire, ki vyen de Dye. Tout moun sa yo ki te ekri Bib la, se paske Bondye li menm nan tan pa yo a, li te itilize yo pou jounen jodi a, ou menm avèk mwen, pou nou te kapab genyen l kòm manwèl nou, kòm bousòl nou, pou nou kapab avanse vè lavan. Menm jan pastè a toujou di, jounen jodi a, si pa t egziste lwa, tout moun t ap fè sa yo vle, malgre gen anpil moun ki fè sa yo vle, men bagay la t ap pi dejenere. Tout moun t ap prale kote yo vle paske pa gen moun ki ap kenbe yo. Men gen moun ki konnen, gen kèk bagay si yo fè, li ap mal pou yo, yo pral pran prizon, yo oblije, yo kanpe l. Nou gen lib aksè pou nou fè sa nou vle. Men, nou fè lide nou, nou dòmi. Nou chak ki la, nou chita la, nou chak ki la, nou ap panse yon fason diferan. Mwen pa konn sa w ap panse, ou pa konn sa ki nan panse m. Sèl moun ki konnen sa k nan lide w, sèlman Bondye. Paske sèvitè a jedi e madi a l te mansyone, Dieu est omniscient, omnipotent et omniprésent. Li tout kote a menm lè a. Aktyèlman la, li ap gade sa ki ap pase nan tèt nou chak ki la, kote nou chita la. Se sa k fè pawòl la di, aswè a nou pral wè kote l di, lèzòm fè lide nan kè yo, men dènye mo a nan men Bondye. Ou kapab fè lide, ou kapab panse w pral fè, mwen pral fè, men dènye mo a nan men Bondye. Anpil fwa, lè nou fin fè plan nou byen fè, nou wè l pa rive reyalize, anpil nan nou, nou konn plenyen, nou mande poukisa diferan, nou chak nou gen yon ideyoloji. Men konsa tou gen moun avèk sajès Sentespri a ki di, a, Si l pa reyalize, se paske l pa t nan plan Bondye. Paske Bondye li menm, li konn tout sa ki ap pase. Dezyèm nan di, lèzòm mete nan lide yo tou sa yo fè bon, men pa bliye se Bondye k ap jije sa ki nan kè yo, menm jan n sot mansyone. Nou mete nan lide nou. Anpil fwa n gen dwa nou ap pale, nou santi sa nou ap di a l bon. Li bon, o, m te gade, m te etidye, li bon pou ou menm. Nou mete nan lide nou tout sa nou fè bon, men nou pa bliye moun k ap jije a, se Bondye l rele. Sa mande pou nou reflechi. Dèske nou konnen moun k ap jije a, se Bondye l rele, konsa lè nou pral fè yon bagay tou, nou gen pou nou panse. Paske Bondye li menm li pral jije nou selon sa nou te fè ki byen, selon sa nou te fè ki mal. Sa nou te fè nan lye sekrè, pa t gen moun ki te konnen l. Pandan w ap viv nan menm kay avèk madanm ou, avèk mari w, w ap viv nan menm kay a pitit ou, ou fè yon bagay, ou di, a, pa gen moun ki konnen l. Nan Sòm 139, kisa David di? M te mèt desann kote ki pi fè nwa a, fènwa klere kou lajounen pou ou. Sa vle di pou Seyè a, pa gen fènwa. Nou menm nou konn met nan tèt nou pa gen moun. Se sa k fè, lè yon bagay pase, kounye a, pandan l fin pase, moun ki ap sèvi Bondye reyèlman, ki gen krentif nan pati pi devan an e nan pati avan yo, nan liv Pwovèb, li mansyone anpil pati krentif pou Seyè a. Konsa, lè w fin fè yon bagay, lè nou fin fè yon bagay, nou santi ki pa nan volonte Seyè a, reyèlman si nou gen krentif kounye a, n ap vin gen yon espri ki rantre nan nou, ki ap di nou konsa, k ap konsyantize nou pou nou pran konsyans sa nou fè a l pa bon. Konsa, nou pral kote Seyè a, n ap mande l padon. Anpil fwa, yo konn toujou di, peche w fè an piblik, kèk fwa ou mande padon, si ou te ofanse sè a. Gen de pafwa li menm li pa di w te ofanse l, men anndan w, ou konnen w te ofanse l. Ou al mande l padon. Konsa, peche w te fè a de, pa t gen moun ki te konnen l, men Bondye li menm li te konnen l. Konsa, ou mande Bondye padon. Anpil fwa nou konn ap tande gen moun, lè yon bagay konn fin pase, yo konn santi kilpabilite. Antanke kretyen, nou kapab santi kèk fwa gen kilpabilite. Yon bagay fin pase, menm ke nou mande Bondye padon, nou konfese, men nou santi nou koupab toujou. Men lèse m di w, depi w fin remèt li nan 74 kreyòl li di, pote chay yo ba li nan lapriyè. Depi w fin remèt li nan lapriyè, ou mèt tou remèt li, li menm l ap pran l. Malgre gen bagay ki pase, pèsonèlman w santi ou koupab, ou santi pa gen padon. Men lèse m di w aswè a, pou Seyè a gen padon. Paske se li menm ki ap jije. Imedyatman, m rekonèt li menm li tou prè pou l kapab padone. N ap kontinye nan vèsè 3 ki di, mande Seyè a pou l beni tout travay w ap fè. W ap reyisi nan tout sa w ap fè. Imedyatman, m pral fè yon bagay. M kwè, si m ta poze yon kesyon pou m di konbyen moun tout sa yo pral fè, yo toujou met Seyè a an premye. Ann nou wè. Kiyès ki ka leve men? Tout sa nou pral fè, nou toujou met Seyè a an premye. Anpil, ok, gen yon sèvant ki leve men, nou dakò. M dakò, tout sa nou pral fè, men gen yon lè kanmenm, gen yon lè kanmenm nou kapab fayi. Antanke lòm, nou emosyone, pandan nou pral fè yon bagay, nou jis bliye, paske sa nou pral fè a, nou santi se li, nou santi l gentan bon, nou gentan kontwole. Gen yon pwovèb ki di an kreyòl, je pa manje, men l wè ki valè ki plen vant. Ou gentan analize, si m fè sa konsa, m pral jwenn tèl rezilta. Si m fè l konsa, m kapab jwenn tèl rezilta. Konsa w vin bliye si gon Bondye ki. Alò nou p ap di 100%, men n ap toujou jwenn 95% moun. Nou kapab jwenn 5% omwen ki toujou la. Men kanmenm, antanke lòm ke nou ye, nou toujou fayi. Inik lòm ki enfayib, li rele Letènèl dèzame. Dye ki dè dye pa gen tankou l e p ap janm gen tankou l. Sèlman li menm ki enfayib. Dèske li enfayib, tout sa l fè bon, li pa janm di, paske gen de bagay menm ke w di konsa w fè, gen de pafwa w fin fè yon bagay, ou di, a m te priye, m te bagay, men anpil fwa n priye, men nou pa gen tan pou nou tann Bondye li menm li pale, paske li gentan nan tèt nou sa nou pral fè a, nou fè l. Men sa pa vle di alafen, si bagay la sòti mal, Bondye li menm li p ap gen kè sansib, paske nan Sòm 103 l di, li pran peche nou yo, li voye yo jete byen lwen nou. Se sa k fè pawòl la di, ann nou mande l pou l beni tout travay nou ap fè. Konsa, n ap reyisi nan tout sa n ap fè. Je crois dans le psaume 90, verset 17, se Moyiz ki ekri sòm sa, kote li di, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Wi, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Paske anpil fwa, nou konnen echèk fòme pati lavi, men pa janm gen moun ki renmen echèk. Sa vle di, si m pran echèk, m p ap rive reyalize sa m te anvi reyalize a. Sa pa di m p ap reyalize l. Menm jan pawòl la ap di, depi l nan volonte Bondye, m ap rive reyalize l. Ou kapab pran echèk. Paske gen yon slogan ki di, après avoir de essayé, il faut essayer encore. Ou eseye yon premye fwa, l pa bon, ou eseye yon lòt fwa, l pa bon, ou pa gen pou w kanpe pou w kwaze bra w pou w di, ay, m santi m fatige. Sa vle di ou pa ka bese lèmen. Ou fin eseye, li pa sòti byen, petèt ou ka analize premyèman, mete Seyè a ladan l, epi tou, ou kapab rive wè si sa nan volonte Seyè a, ou kapab rive reyalize l. Nan vèsè 4 la, li di, tout sa Seyè a fè, li gen rezon. Li gen yon rezon ki fè l fè li. Menm mechan an, li kreye l pou l ka pini l. Tout sa l fè. Nou renmen kesyone Seyè a poukisa l fè l. Nou menm nou pa konn rezon an. Men li menm li gen rezon an. Ki kote nou pral konn rezon? Lè n ap gade nan liv Jòb, lè l t ap pase nan kalamite, pandan Jòb li menm, li t ap, padon, pandan li t ap analize, li t ap pale, lè zanmi yo vini, gen yon pati kote l di, bon, tè a sèlman se ti ban kote Bondye mete pye l. Nan syèl la se twòn kote l chita. Pa gen moun ki kapab ale deyò latè. Pa gen moun. Pa gen moun ki kapab desann pi fon anba lanmè a. Kounye a, kiyès ki kapab kesyone Bondye? Tout sa l fè, li fè nou avèk imaj e resanblans li. Li ba nou opòtinite. Nan pawòl la, li di, mande, n a jwenn, chèche, e mande, yo a ba nou, chèche, n a jwenn, frape, yo a ouvri pou nou. Pa amou, li fè nou, li konnen sa nou bezwen, men menm ke l konnen l, nou dwe mande. Li fè l. Men pawòl la di, tout sa Seyè a fè, li gen yon rezon ki fè li fè l. Menm mechan li kreye l pou l ka pini l. Gon seri de bagay ki ap pase, nou kapab di poukisa, si m ap sèvi Bondye, ou gen dwa di konsa, bon, li kite mechan antre, gen mechan ki fè e ki defè avèk moun ki ap sèvi, men pawòl la di, tout sa Seyè a fè, li gen yon rezon. M te deside fè yon bagay, pou mwen menm m konnen sa m ta pral fè a, li te nan plan Bondye, Bondye t ap ban m favè, li pa fèt. Si l pa fèt, Bondye li menm li gen rezon an, l konn rezon an, menm ke mwen menm, mwen pa konn rezon an. Nan vèsè 5 lan, li di, Seyè a pa ka sipòte moun k ap gonfle lestomak yo sou moun. Wè pa wè, l ap fè yo peye sa. Li pa ka sipòte l. Si nou t ap chache yon sinonim de gonfle lestomak, kisa ki t ap sinonim de gonfle lestomak? Sè Bolivar di moun ki konnen yo pi gwo pase lòt moun, pa gen lòt repons. Yon sinonim de gonfle lestomak. Nou te kapab di moun ki awogan, moun ki pa gen imilite, ki toujou kwè yo toujou pi wo, jan sèvant la di, Tout moun ki ap pale, yo kwè, non, m pa kanmarad ou. Men èske nou kapab di nan lavi a, nou tout ki la, nou kapab di nou pa kanmarad pèsonn? Pèsonn pa ka di sa. Paske menm Jezi, lè l te vini, li te di li vini pou l sèvi, li pa vini pou yo sèvi l. Si Jezi ki Jezi vini pou yo sèvi l, e ou menm avèk mwen? Èske m ka mete m nan yon pozisyon pou m santi m twò wo, epi tou pou m kanpe nan yon pozisyon pou moun pa ka pale avèk mwen, si moun nan di yon bagay, m toujou kwè sa l di a? Non. Anpil fwa, yo konn di gen de pafwa menm yon timoun ki ap pale avèk ou, timoun nan li fèt avèk imaj e resanblans Seyè a, ou dwe prete l atansyon. Gen de pafwa timoun nan l di w bagay, ou pa wè sans li non. Men ou prete l atansyon, anpil fwa, han, e timoun li ye. Non, li fèt avèk imaj e resanblans, kounye a m pa ka santi, o, m granmoun, m wo, m pa ka chita. Anpil fwa gen timoun, li jis bezwen pale, li bezwen di yon bagay. Li pa gen sans, men ou jis pa santi w twò wo pou w ta chita, pou w tande timoun sa. Paske Seyè a li menm, li pa sipòte moun konsa. Se sa ki ap pale de nan liv sa ki ap pale anpil, nou pral wè l pi devan nan chapit sa tou, kote li ap pale avèk moun ki gen bon konprann, moun ki gen sajès. E nou wè nan lè wa Salomon, lè Bondye te rele l kòm wa, li te mande l, Seyè a te di l pou l mande l tout sa li ta renmen antanke wa. Li te ka di, O, jan papa m t ap mache sou tout ènmi yo, mwen menm tou m ta renmen pou yo ap lonmen non m kòm gran wa, pou m suiv menm tras la. M se pitit wa David. Li pa t di sa, li te di, Seyè, mwen bezwen sajès e bon konprann pou m kapab gouvène pèp sa. Jounen jodi a, nou tout ki la, nou pa konn destine nou. Gen anpil moun toujou ki la, byen petèt nan demen, si Dye vle, nou pa konnen ki pozisyon nou kapab okipe. Konsa, liv Pwovèb kapab sèvi yon gid, menm jan wa Salomon, si lè nou li istwa lavi l, li te mande Seyè a sajès, e li ekri nan liv Pwovèb, nan pifò chapit yo, li pale de anpil de sajès. Konsa, nou menm tou, nou kapab mande Seyè a sajès e li kapab ba nou. Vèsè 6 lan di, Si ou pa janm vire do bay Bondye, si ou toujou kenbe pawòl ou, Bondye va padone peche ou yo. Lè yon moun gen krentif pou Bondye, l ap evite fè sa ki mal. Sèlman krentif pou Bondye ki kapab evite w fè sa ki mal. Nou te mansyone deja. Tout kote nou ye, Bondye li menm, li wè nou. Anpil fwa, lè m konn gen opòtinite ap pale a timoun yo, lè yo fè yon bagay, nou fè sa, Bondye ap gade w. Non, non, yo konn di Bondye nan syèl la, men timoun yo ye. Men nou menm nou konnen Bondye li menm, li wè nou. Gen yon ti chan m konn renmen chante avè yo ki di, Bondye wè, an espanyòl, Dios ve lo que hago, oye lo que digo, mi Dios escribe cada vez, vez, vez. Nan nenpòt lye nou ye, nou te mèt kwè pa gen yon moun ki ap gade nou, gen yon moun. M pa konn si sa konn pase nou. Anpil fwa, m konn nan lari, e lè m rantre oubyen yon moun ap pale avè m, m te wè w tèl kote wi, m te wè w, mwen menm, m pa janm wè moun nan. Konbyen fwa nou nan lari, n ap regle afè nou, gen moun ki wè nou, k pa rele nou, men l te wè nou. Kounye a, si se yon bagay mal ou t ap fè, ou menm ou gen dwa di w non li ye, pa gen moun ki rekonèt ou, epi tou moun sa wè. Alò nou p ap fè, nou p ap di se pou moun, pawòl la di krentif pou Bondye. Kote nou ye, n ap toujou konnen se je Bondye ki sou nou. Paske alafen, nou pa pral rann kont devan pèsòn. Pou moman sa a, se pastè avèk madanm li ki anj legliz la. Anpil fwa n gen dwa, m p ap fè l pou. Alafen, menm pastè, madanm li yo pral gen pou yo kanpe devan letwòn pou yo jije menm jan avèk nou. Konsa, pawòl la di se krentif la ki kapab delivre nou nan tout sa n ap fè. Anpil fwa, gen de pafwa n konn tande gen moun ki di, a, ti manti sa pou l retire m nan sa. Bon, anpil fwa nou wè menm nan Bib la, Menm wa David te pran pòz li egare pou l sòti nan yon sitiyasyon. Men kèk fwa, gen moun ki pran sa yo sèvi kòm egzanp. Gen kretyen, yon ti manti pa anyen pou yo. Men pandan m ap bay ti manti sa, m pa konnen imedyatman m fin bay li si m ap gentan gen opòtinite pou m mande padon. Sa vle di, pandan nou ap aji, gen de pafwa ou bay yon manti, men manti sa pou pi devan l pral debouche yon pi gwo pwoblèm. Men nan moman an, si w te bay verite, sa tou fini la. Gen manti w bay, aprè sa demen si Dye vle, kounye a w vin wont, ou pa ka gade moun nan nan je, paske w te gentan bay yon manti, e sa vin fè moun nan tou, l vin pa konfye nan ou paske ou menm ou te di s on ti manti, men ti manti gwo manti devan Seyè a, tout se manti. Men kisa ki ap anpeche nou fè sa? Se lè yon moun gen krentif pou Bondye, l ap evite fè tout sa ki mal. M sonje lè m te lekòl ann Ayiti, gen yon nan kolèj m te etidye, se te yon kolèj kretyen, yo te toujou met yon panse chak, ki fè semèn sou tablo a. Chak semèn, nou gen yon panse ki fè semèn, men yon sèl panse m pa janm bliye ki te di, Le mal, le grand mal, c'est le péché. Sa m bliye tout panse yo, men sa l toujou rete grave nan memwa m. Pou ki rezon? Paske m pa ka di sa se yon ti mal, sa se gwo devan Bondye, tout bagay yo nòmal. E nou souvan, pastè toujou mansyone l, kèk fwa moun ki ap fè adiltè, sa k ap tiye moun, sa k ap bay manti, nan etid pase a, li te ladan l. E lè l t ap li, oh, je crois, nan mesaj la, lè l t ap li, li t ap di tout sa nou ap fè yo, Bondye li menm li pa sipòte yo. Li pa sipòte yo. Kounye a n ap wè, Bondye ap di, si ou pa janm vire do bay Bondye, si ou toujou kenbe pawòl ou. Sa vle di imedyatman nou gen move lide nan tèt nou, se do nou vire bay Bondye. Nou kapab wè pèp Izrayèl la gen yon seri de enstriksyon Bondye te konn ap ba yo. Jounen jodi a, pèp Izrayèl la toujou, men nou ap li pawòl la ki te ekri yon seri de bagay pou yo, men nou menm, dèske nou ap li l, nou se Izrayèl pa lafwa, nou pa pèp Izrayèl, men pawòl sa yo, se pou nou yo ye. Konsa pou nou kapab mete an pratik. Si anpil fwa nou konn ap panse yon seri de jan, sezon sa a, plizyè mwa liv Pwovèb ap di nou, an depi de tout, pou nou kapab gen krentif pou Bondye epi pou nou kapab evite fè sa ki mal. Se sèlman krentif la, yon sèl ti mo krentif la ki ap evite nou pou nou fè sa ki mal. N ap kontinye nan vèsè 7 la ki di, Lè yon moun ap viv yon jan ki fè Seyè a plezi, Seyè a ap fè ata lènmi l yo aji byen avè l. Kèk fwa, ou menm, nou ap viv, e wa David te di, Seyè, delivre m de zanmi m yo, men de ènmi m yo, mwen menm, mwen ap an chaj. Pou ki rezon? Paske lè w zanmi a yon moun, ou zanmi a moun nan, men w pa konn sa k ap pase nan kè l, ou konnen w zanmi avèk tout kè. Men de ènmi yo, ou gentan konnen se ènmi w, ou konn moun nan se ènmi w, ou pran yon ti distans paske Men, li ap di, konsa tou gen dwa yon moun ènmi w, se depi se Seyè a k bay lòd, se wè w ap wè l ap sèvi w, l ap fè, men paske se Bondye k bay lòd, depi Bondye bay lòd, bagay la l ap mache. Anpil fwa, nou konn gen moun, nou konn ap plèrye, nou ap di, a, entèl ta fè sa pou mwen, li pa fè l, li sesi, li pa sela. Mwen menm, m konn toujou, mwen menm m rete, m di, se Seyè a ki bay moun favè. Anpil fwa ou gen dwa rete w wè moun fè yon bagay, se Bondye k ba li lòd la. Si Bondye pa bay lòd la, li pa ka fè anyen, li mare. Gen moun ki gen dwa wè yon bagay pou l fè pou ou, men Bondye pa bay lòd la. Pou ki rezon? Paske tan poko rive. Chak bagay gen tan yo anba syèl ble sa. Men ou menm ou kòmanse w ap pale, w ap pale, men aswè a, liv Pwovèb ap di nou, lè yon moun ap viv yon jan ki fè Seyè a plezi, Seyè a fè ata lènmi l yo aji byen avè l. M sonje yon fwa m t ap tande yon emisyon, epi te gen yon dam k ap lapriyè, pandan l ap lapriyè, l ap lapriyè, li pa gen anyen pou l manje, epi tou dyab vini, li pote yon manje ba li. Lè li pran manje a, epi lè l pran manje a, li di, O, o, ou pa wè kiyès ki pot manje a ba ou? E dyab m ye wi, ou pa pè si m ka touye w? Li di, si e pa t Bondye ki te ba ou lòd la, ou pa t ap pot manje a vini. Li pran l, li, sa fè lontan, alò, li te gen plis bagay. Sa vle di, menm sèvant lan, dèske Bondye te gentan fè l konnen l ap voye l, li gentan wè se Bondye ki bay lòd la. Si e pa Bondye ki bay lòd la, li pa t ap pase. Bondye li menm, li konn itilize moun nou pa t menm panse li ap itilize konsa pou l kapab fè wout avèk nou. N ap kontinye nan vèsè 8, ki di, Pito ou fè ti pwofi nan fè sa ki dwat, pase pou ou fè gwo benefis nan fè sa ki mal. Pito ou fè ti pwofi. Anpil fwa, li pa yon move bagay, nou gen yon gran vizyon. Dèske gran vizyon sa a, se Bondye ki mete l, li menm, li ap montre nou, l ap met moun sou wout nou. Menm jan pastè a, Dye te mete sou kè l, li te gen yon gran vizyon, nou kapab wè kisa Bondye li menm li fè e l ap kontinye travay. Rezon k fè l fè l, epi l santi l byen a tout fanmi l, nou menm tou nou ap benefisye, paske se Seyè a ki ba li favè. Men konsa tou, gen moun ki bezwen fè gwo pwofi, men yo pa mete Bondye nan afè yo. Yo bezwen rive avan lè, yo vle fè moun wè, tout sa yo konte. Men pawòl la ap di nou aswè a, nou pa gen pou nou santi pou nou rive avan lè, pou nou fè moun wè. Pito ti sa n ap fè a l tou piti, pase pou nou nan gwo benefis epi pou n ap fè sa ki mal. Nou te repete sa deja. Kisa sa ka itil yon nonm pou w genyen lemonn antye pou w pèdi nanm ou? Pandan ou la, w ap sèvi Bondye, nou konn tande gen moun ki tèlman bezwen rive, yo kite wout la pou yo al chèche lòt bagay paske yo santi Bondye li menm li pran twòp tan, Bondye lan. Men lè yo al nan lòt wout, ay, bagay la mache byen vit, byen vit. Men konsa tou genyen, san yo pa konnen se nanm yo yo konn vann. Genyen nou konn tande temwanyaj sa k ap di yo vann manman yo, yo vann pitit yo, men lè yo rive dyab la li menm li pa sèl kouri di yo se manman w, se pitit ou non. Dèske yo menm yo dezespere, yo vle rive, yo jis ale, yo di a m vin fè tèl bagay. Nou konn tande, mwen m konn tande temwanyaj paske gras a Dye m pa t gen oken ide, m pa t nan afè katolik, m fèt nan levanjil. Nou konn tande yo di, lè yo rive yo mande yo manman poul, yo mande yo tèl bagay, men yo menm yo konn son poul. Pandan yo bay poul, moun ki gen manman e gade yo gade yo wè manman yo mouri. Sa fè tris, se moun ki te anndan legliz deja. Men si yo t ap tann, yo ap travay, paske pawòl la di, moun ki travay, ki pa travay, yo pa dwe manje. Pandan y ap travay epi yo kwè Seyè a, Bondye li menm li pa janm anreta, l toujou la, men sa nou konn toujou tande gen de pafwa l wè gen bagay ou bezwen nan moman sa si l ba ou l pandan w anndan legliz la ou tou chite paske w poko prepare pou sa, ou poko prepare menm jan nan vèsè avan n te wè Bondye pa sipòte moun k ap fè gwo lestomak. Gon seri de bagay ou vin genyen, kounya ou vin wè moun pa kanmarad ou, w ap pale a moun nan yon jan, kounya moun nan tout moun ki vini, bon ou gentan twò wo. Sa vle di, lè a poko rive, Bondye li menm, se pa paske l p ap ba ou l non, men li ap prepare w nan wout lan. Li ap fè sa l dwe fè a. Men konsa tou nou dwe gen pasyans. Paske depi nou gen pasyans, nou ap jwenn benefis nou bezwen an nan fè sa ki byen, san nou pa bezwen fè sa ki mal. Pou kontinye, li di konsa, Lèzòm fè plan travay yo nan kè yo, men se Seyè a k ap dirije sa y ap fè a. Nou kapab wè se prèske menm jan avèk premye vèsè a. Lèzòm fè plan travay yo nan kè yo, men se Seyè a k ap dirije sa y ap fè a. Nou te pale sou li deja. Sa vle di pandan nou ap fè tout lide nou gen pou nou fè, Bondye ba nou opòtinite a, paske gen moun ki fèt, yo fèt, yo pa ka panse. Yo fèt tankou yon vejetal, yon choz. Se moun ki ap vire yo, yo la, yo gen gwo laj, men yo chita. Men, gras a Dye, nou chak ki la aswè a, nou kapab panse, nou kapab fè plan. Men, nou mèt fè tout plan nou vle. Se Seyè a k ap dirije sa nou gen pou nou fè a. Si se pa li k ap dirije sa nou gen pou nou fè a, li di se anven. Se anven. Se sèlman lè Seyè a ap dirije sa nou gen pou nou fè, nou ap santi nou byen. Menm jan n te di n ap divize an twa pati, jiske la nou pa konnen si gen yon moun ki gen yon kòmantè, yon sijesyon oubyen yon kesyon. Bondye beni nou. Bondye beni nou legliz. Nou di Bondye mèsi paske li ba nou opòtinite pou nou la aswè a, pou nou patisipe nan etid biblik la, malgre nou rive yon ti jan an reta. Nou te kapital. E kisa m di Bondye mèsi paske Bondye pa kite nou nan erè, se sa ki fè nou dwe toujou imilye nou devan Senyè a, epi pa neglije etidye pawòl li, paske se ladan l nou jwenn tout sa nou bezwen pou nou konprann lavi a. Pandan m te kapital jodi a, m te gen opòtinite m t ap pale avèk yon moun, epi li di m yon bagay, epi te gen yon ti diskisyon pandan m te jwenn avè l, paske nou t ap pale de kòman lavi a ye, kòman peyi yo ap evolye nan yon seri de bagay, etsetera. Epi li te mansyone, li te di m, e li te di m non yo fèk nonmen, ou konnen, menm jan nou menm antanke, kòman, antanke moun nòmal, gen kèk fwa nou gen kèk ti pwojè, kèk ti bagay, lè nou reyalize pwojè yo, nou kontan. E nan mond la, e yo toujou ap evalye kiyès ki moun ki gen plis lajan. Epi yo fèk dekouvri mesye a ki gen plis kòb sou latè, yo di se premye trilyadè, bagay konsa. M di, waw! Epi m tonbe di, Senyè, ban m pa m nan, ban m pa m nan. Epi li di, non, e yon moun ki gen kòb konsa, bagay sa pa fè sans. M di, oh! W ap di moun nan se li menm ki gen plis kòb nan mond lan, li pa fè sans. Epi nou, m di l se lanbisyon w gen, paske si moun nan fè kòb li, kisa genyen, kisa pou sa regade w? Epi nou t ap pale de sijè a. E pandan l ap eksplike m, li di m, e mesye sa m bliye non l, li di m ki gen plis kòb sou latè, li fè yon seri de bagay pou l rive kote l rive, men ki afekte limanite. Pa egzanp, li di m nan zòn kote moun sa ap eksplwate pou l miltipliye byen li, dlo pi chè ke gaz. Gaz ou konnen machin yo itilize, moun sa, pèp sa yo ap mouri paske yo pa jwenn dlo pou yo bwè. Poutan, sèvitè a, se dlo l ap itilize pou l repwodui yon seri de bagay, pou l voye nan yon seri de dike lòt planèt, paske yo vle dekouvri yon seri de lòt bagay. Sa vle di, se sa ki fè li di m, gen yon seri de richès moun yo fè ki vrèman kòmsi ki pa fè Bondye plezi, paske pandan moun ap mouri, ou menm w ap pran resous moun yo gen pou viv, w ap itilize l pou, I mean, pou bati richès ou. E sa fè m reflechi, li, mwen m te di, se lanbisyon w gen paske w pa gen kòb. Poutan, men kisa Bib la di nan vèsè, e m kwè se nan vèsè 7 la ke nou te li, li di, ah non, nan vèsè 8 la, m si, li di, pito ou fè ti pwofi nan fè sa ki dwat, pase pou fè gwo benefis nan fè sa ki mal. Sa kite m klè totalman ke moun nan te gen rezon, paske pandan m t ap di l, depi moun nan ap travay di, li ka gen sa l gen, poutan, ou ka travay di, men pandan w ap travay di, w ap eksplwate lòt moun, w ap anpeche lòt moun viv, sa pa fè Senyè a plezi. Sa fè m konprann, an depi de tout sa moun sa ap reyalize, gen nimewo 1 kòm moun ki pi rich nan mond la, li atriste kè Jezi, paske l ap anpeche lanati fonksyone jan Bondye te kreye l pou benefis tout moun. Sa vrèman atire atansyon m. Amèn. Nou pa konnen si gen yon lòt moun. Amèn. Nou kontan pou nou tande etid sa yo. E nou santi depi plizyè madi, e nou pran nan jodi a, nou pran jedi pou li menm, nou tande etid yo ki pale de mechan. E menm nan branch sa tou, nou touche mechan ladan li. Le pli souvan, depi yo pale de sa yo rele mechan, Nou sèlman wè moun ki nan, k ap tiye moun yo, kriminèl yo, asasen yo, osinon moun ki ap pratike maji. Epi nou menm kretyen yo, nou tou rale kò nou mete nou yon kote, nou di, Gloire à Dieu, gloria a Dios, m pa nan bagay sa yo. Poutan Labib konsidere jan nou menm nou pran mechan yo, se pa konsa Labib refere mo mechan. Ou kapab menm anndan yon asanble, poutan pi gwo kriminèl ki genyen an, se ou menm. Pi gwo mechan ki genyen an, se ou menm. Epi li vin refere avèk tip de moun sa yo, pou l fè yo konprann moun ki nan maji yo, nou di se yo menm nou pè. Moun ki ap fè bagay ki mal yo, depi nou wè yo, nou tou rale kò nou mete sou kote, nou di, m p ap pale avèk entèl, m p ap pale avèk intèl. Men Labib konsidere se mechan, se moun ki konnen pawòl la e ki pa pratike sa Labib mande pou fè a, se ou menm ou mèt konsidere ou se yon mechan, menm jan pastè a, m ap kalkile, li pran plizyè kouran. Li pran plizyè kouran depi l antre nan pwovèb la la, gon mo li toujou ret, kòmsi pou li menm, kòmsi l bliye si l te mansyone li, li remansyone l ankò. Li bliye si l te mansyone li nan tèl, nan lòt etid la, li remansyone l ankò. Gon travay ke Bondye ap fè avèk asanble a. Se ke l ap rale asanble a pou l moutre yo mechan yo, se pa moun ki deyò ki mechan, men nou menm nou kapab chita la. Epi gen kèk lè mwen di, Bondye ap travay wi. Chak etid yo prèske gen sa rele yo koyenside. Yo gen sa rele koyenside, se ke menm si l ap di bagay la, gon kouran ki rale l pou l antre nan pawòl sa yo. Egzakteman sa sèvitè a, sèvant la ap di a la, se pa pou moun deyò non, se pou nou menm, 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 menm. E Salomon li menm, n ap poze kesyon, èske se nan tan Salomon ta fè? Èske Salomon te fè tout bagay sa yo? Wi, li te gentan fè yo. E tout sa w wè ou tande la k ap di yo la, se paske li menm li te viv yo. E ou ta poze tèt ou yon lòt dezyèm kesyon, poukisa jounen jodi a, se yo menm m ap tande? Non, pawòl la rete tou nèf. Li, Salomon te gen chans pou l te fè yo, pou l te kache bagay sa yo, men Bondye te pèmèt li pase nan chemen sa yo, nan koridò sa yo, li fè yo, alafen l vin konsidere ke tout sa l t ap fè yo se te nan erè. Sa vle ke lè nou ap tande leson yo la, se itilize l jan sèvit sèvant la di a, tankou bèf la. Li fin manje epi li rimine l ankò, l al chita yon kote pou l ap tande li. Lè w ap li nan Pwovèb 22 vèsè 2, w ap wè erè sitou moun yo k ap meprize moun. Menm anndan asanble, menm anndan asanble, nan asanble yo, ou jwenn moun k ap meprize, gwo ap meprize piti, piti, mwayèn nan ap meprize pi piti a, sa k pi piti a menm ap chèche yon lòt pou l meprize. Sa vle di ke se kòmsi ta di se yon liy de mal. Men nan Pwovèb 22 vèsè 2, e w ap swiv, l ap fè referans avèk menm etid sa n ap fè a la. Si yo pwolonje l, yo ta ap ouvè li, w ap wè li gen yon liy de verite ki koyenside youn ale mache dèyè lòt. Sa vle di ke etid sa ke nou ap tande la, nou pa sèlman pou tande pou tande non. Tankou lè m fin tande li, m rive lakay la, la m pran Bib la, m reli l ankò. Tankou m gen yon lòt sèvitè, w ap gade tout jounen an m gen dwa fè m ap tande li, se yon pastè yo rele pastè Jean Marc Désiré. Jean Marc Désiré se yon, bon, nenpòt lè nou kapab ale nan sit li, n ap konnen li. Epi m toujou ap tande li, se yon batis ke li ye. Li fè etid sa yo nèt ale, e egzakteman pawòl n ap tande la yo, se menm pawòl sa Bondye sèvi pou nou tande yo. An nou konsidere etid yo, pa neglije pou vini nan asanble a, vin aprann pawòl la. Pafwa, lè gen adorasyon, ou jwenn legliz yo foul moun, men nan etid yo, se mwens moun ki aprann. E pawòl sa l ap sèvi w. An nou rete nan pye Bondye, e menm jan sèvant la di, ap gen kontinyasyon, e lòt moun ki pral pran yo ap fè kontinyasyon an. An nou rete nan Pwovèb pou nou aprann Pwovèb 16, ki pa gen anpil vèsè, ki sèlman gen 9 vèsè, men 9 vèsè a li koute chè. Ke Bondye beni nou. Amèn. Oh, mèsi. Wi, mèsi pou sijesyon yo. Yo vrèman bon. Nou kapab gen byen, men kòman nou fè l? Li di nan liv Mak, sa pa vo anyen pou gen lemonn antye pou w pèdi nanm ou. Malerezman. Men nou menm ki gen sajès Sentespri a, pou Seyè a ede nou, pou nou fikse je nou, pou nou gen sajès la, pou nou kapab eritye wayòm nan. N ap kontinye nan vèsè 10, à la gloire de Dieu. Lè yon wa pale, ann nou li ansanm, nou tout. Lè yon wa pale, se tankou si se te Bondye ki pale. Lè l ap jije, li p ap janm rann move jijman. Sa vle di, pandan li di se tankou Bondye menm ki pale, èske nou kwè se tout tan wa yo di, wa yo rann bon jijman? Èske se tout tan? Non, se pa tout tan. Rezon ki fè sa, paske n te di l deja, lòm enfayib. Se sa k fè anpil fwa gen moun sa fè yo mal, lè yon moun fè yon bagay, yo pa kapab padone. Men, antanke kretyen, sèlman sa pou nou konprann, se sèlman Bondye ki enfayib. Ou kapab wè bagay la jan pou l te ye, l pa konsa, men ou santi kè w blese, men dèske w di Seyè a ede w, li menm li ap blese w. E li ap geri w lè w fin blese, paske se sèlman Bondye ki enfayib, ki vrèman ap toujou rann yon vrè jijman. N ap kontinye. Seyè a mande pou yo sèvi ak bon balans. An nou li ansanm. Seyè a mande pou nou sèvi ak bon balans pou peze. Li pa vle pou yo sèvi ak move mezi nan kòmès. Nou wè li sone, se tankou aswè a nou t ap tande l. Men dènye etid pastè te fè ki te avan madi a ki te 14 la, li te pale de sa, de kòman anpil moun yo, kòman mezi yo sèvi pou yo achte a, se pa li yo sèvi pou yo vann. E sa fè mal, gen anpil kretyen ki nan sa. Mwen m te gen yon kouzin mwen, li te konn vann lwil, li pran lwil la, l bouyi dlo, l met nan galon an, pou galon an ka ouvri. Pou galon an ka ouvri pou lè l al achte lwil la, pou l jwenn plis konsa pou l al vann. Sa vle di, Bondye li menm li pa renmen bagay sa a. E nou kwè gen anpil moun ki kwè pou yo ka fè pi bon benefis ki jis anndan legliz, ke Bondye padone yo, nou ta swete si genyen toujou, ki nan bagay sa pou Bondye ede yo pou yo li liv Pwovèb. E jounen jodi a tou, e pa sèlman Ayiti, jounen jodi a sa m aprann yo di, gen anpil pèz yo vann isi, gen nan pèz yo k pa bon tou. Gen pèz isi, yo dekontwole yo, yo pa bon, yo vann bagay la, lè w konnen w achte yon liv diri, se twa ka. Li pa fin demi, men l twa ka, genyen k pa bon. Pou ki rezon? Pou moun nan kapab fè plis benefis. Ki panse l s on benefis, men Seyè a li menm, bagay sa yo, li pa renmen yo. Sa vle di antanke kretyen, gon seri de bagay n ap fè, nan Sòm 19 li di, Seyè padone m pou peche m fè ak pwòp konesans mwen e padone m pou peche m fè m pa konnen. Men anpil fwa, si m te gentan fè peche a, omwen m fè yon erè, m pa ka ak pwòp konesans mwen pou m ap kontinye fè l. Men menm jan l di, sa nou fè nou pa konnen, nou pa konnen. Konsa, si gen nan nou ki la k te konn fè l, Bondye padone yo, men pandan nou ap li, etidye liv Pwovèb ki ap ede nou, e pa premye fwa n ap etidye l, men Seyè a tèlman gran, li mèvèye, li fè pawòl la nèf chak jou. Konsa l pa kite nou abitye avèk pawòl la pou l kapab lave nou. Paske Pawòl la di se pa nou menm ki chwazi li, men se li menm ki chwazi nou pou nou kapab sèvi li. Wa pa ka sipòte lè moun ap fè mechanste. Paske tout fòs yon gouvènman se lè li defann dwa tout moun. Li pa ka sipòte lè moun. Yo vle, yo ta renmen, malgre se pa tout tan, men kanmenm, pandan wa ap gouvène, li menm li ta renmen pou tout moun satisfè. Men malerezman nou tout nou p ap janm satisfè. Sèlman moun ki satisfè moun, se Bondye. Nou wè de nos jours, se pa sèlman isit, w ap tande ki fè bagay la pi cho isi a, anpil nasyon, menm jan pastè toujou di, yo bon vre, nou nan mitan yo. Si yo pa t bon, nasyon dominikèn pa t ap la, yo bon. Men kèkfwa yo santi nou se yon menas pou yo. Se sa k fè prezidan lè l rete l fè yon bagay paske l santi l ta renmen pou tout moun ap viv byen. Men kanmenm, se lòm li ye. Se sa k fè nou menm tou anpil fwa nou leve pale peyi nou mal. Kisa pawòl la di? Se lè moun nan gen krentif. E daprè sa m aprann, m pa konn anyen nan politik men m toujou tande l, yo di pifò moun ki nan politik, moun ou pa ta kwè fò yo al fè yon ti benyen. Nou gentan konnen. Men si moun nan ta mete, tankou nou wè nan Bib la, wa Salomon, lòt wa yo tou, nan pati pèp Izrayèl la, yo te kwè nan Bondye, yo priye Bondye. Kisa nou wè k pase? Wa sa yo, bagay la te mache byen. Malgre te gen anpil goumen sou wa David, lè l al goumen yo, Bondye toujou ba li favè. Yo genyen batay la. Kisa k fè sa? Paske l te gen krentif pou Bondye, pa paske l pa t konn peche non. Li te konn peche, men l rekonèt peche l. Li mande padon, Bondye te konn toujou ba li favè. Men si moun nan l pa kwè nan Bondye, l deja kwè. Nou pa konnen kote l ale a, se moun sa l gentan remèt, menm ke l ta vle fè yon bon bagay, nou konnen gen yon fòs k ap rale. Men imedyatman yon moun, tout sa n ap fè n remèt li nan men Seyè a, nou konnen fòs Seyè a li menm, ki se Dieu des armées, li tou pwisan, pa gen fòs ki kapab avèk li. Se sa k fè anpil fwa menm ke gouvènman li menm li ta vle, li bezwen, dezi l, se pou l kapab fè tout moun santi yo byen pou defann, li p ap janm 100%. Sèlman, se Seyè a pou nou konnen ki gen yon gouvènman ki p ap janm tonbe. Wa a kontan ak tout moun ki di verite. Li renmen moun ki pa nan bay manti. Nou tout ki la, nou pa renmen lè yon moun ba nou manti. Nou te mansyone l deja. Imedyatman manti a vini, nou vin jan nou te gen moun sa, nou pa genyen l. Malgre a lavni dè tan, nou ka padone, nou di l se lòm, men imedyatman l p ap pase. E menm jan yo di, l ap di la, wa pa kontan. Wa kontan ak tout moun ki di verite, men li renmen moun ki pa nan bay manti. Sa vle di, imedyatman, li di l renmen moun, li pa renmen moun ki p ap di verite. Gen moun, yo, nou konn toujou tande gen moun k ap di, "Ah, bonjou entèl, bonjou entèl pa laverite." Sa fè tris lè w tande yon moun ap di yon kretyen, bonjou kretyen sa pa laverite, moun ki swadizan di li ap sèvi Seyè a. Nou dwe lapide yon moun konsa? Non. Paske Seyè a li menm, alavni, alafen, li ka bay moun sa yon lòt opòtinite. Konsa, nou menm ki la, kèkfwa, pou yon rezon ou lòt, menm jan n te di, nou ka panse n ka bay yon ti manti, men, menm jan la, l ap pale de wa, nou kapab mete an nou mete Seyè a. Si nou menm ki lòm nou pa renmen l, Seyè a li menm li pa dakò, li pa renmen sa, lè yon moun ap bay pa renmen pale verite, yon moun k ap bay manti. Alelouya. Youn nan etid yo nou te fè, nou te mansyone ke liv Pwovèb te ekri, se yon liv de trè wo nivo, yo te ekri l pou yo kapab fòme prens, fòme prensès, fòme fiti lidè ann Izrayèl. Sa vle di, lè nou ekspoze avèk etid sa, se yon etid de wo nivo ki gen rapò avèk vi, etik, e etik pwofesyonèl, kòman pou moun dirije dans la droiture. Alò, sitou se te wa Izrayèl, lidè izrayelit yo te toujou soumèt anba volonte Bondye. Gon bagay ki enterese m nan vèsè 12 la, li di, nou, e sa k fè w ap wè l tankou nan vèsè sa, li mansyone okenn wa, paske se plis ansèyman yo te dedye pou yo fòme e prens, prensès avèk fiti lidè, wa ann Izrayèl. Men si nou ta desann li nan nivo nou, e okenn wa pa sipòte mechan. Alò, m eseye fè yon tradiksyon. Wa yo pa ka sipòte lè moun ap fè mechanste, paske tout fòs yon gouvènman, se lè li defann dwa tout moun. Yo tout moun, si gon bagay payen yo deteste, yo rayi anpil moun ki pa konvèti. Se lè yo wè moun k avèk Bib nan men yo, yo batize, yo ap vin legliz, epi yo ap pratike menm mal avèk yo. Si w bezwen lemonn rayi w, pa vle wè w, se lè l wè w avèk Bib nan men w, w ap vin legliz, epi w ap pratike menm defo, menm vis avè l. Bagay la tèlman espesyal, lè yon jèn gason mèt ap kraze, brize deyò a, l ap mache, kouche jèn fi, kraze, brize. Depi l bezwen yon fi pou l marye, li vle se anndan legliz pou l vin chèche yon ti demwazèl ki pa nan dezòd, paske pou li menm li met nan tèt li, depi se jèn fi k anndan legliz la, se jèn fi ki sen k ap mache dwat. Moun ki lib, l ap fè sa l vle avèk yo nan lemonn, li pa vle lè l bezwen yon madanm ki pou chita lakay li, pou okipe pitit li, pou pran swen kay li, se nan legliz la vle vin chèche yon moun pou l vin marye. Menm lè l pa vle konvèti, wi. Èske e pa vre m di? E pa vre, e pa konsa l ye? E pa konsa nou wè l ye, wè l ye? Nèg la mèt bandi deyò a, l ap mache, mache, kraze brize. Men kou l bezwen yon jèn fi pou l kapab mete chita lakay li, pou okipe pitit li, li di medam sa yo ki lib, m jwenn yo fasil, se pa avèk yo m ap marye, m ap vin anndan legliz kretyèn pou m kapab jwenn yon moun serye. Sa vle di malè w si w t anndan legliz la epi w pa serye menm jan avèk payen. Sa vle di se pa sèlman wa ki rayi moun k ap fè sa ki mal, se tout moun ki pa konvèti. Se menm moun ki pa konvèti a. Li toujou ap atann depi se moun k ap sèvi Bondye, nou dwe mennen bak nou dwat. Li menm li panse l gen libète pou l fè sa l vle deyò a, men l konnen moun k anndan legliz se moun k ap mache dwat. E sa k fè si w anndan legliz ou di w konvèti epi w met nan tèt ou ou dwe viv menm jan avèk lemonn, se youn nan pi gwo mal ou ka fè paske Labib di, e li sa l kwè a, li byen kwè l paske Labib di nou menm ki nan levanjil la, nou se limyè. Èske nou la, mes bien-aimés? Sa vle di lè w nan legliz ou pa konn, ou pa aprann pou defini sa sa vle di. Legliz vle di mache dwat nan tout sa w ap fè. Enkli menm mezi, menm nan biznis ou, nan tout bagay w ap fè, yo dwe wè Bondye ladan li. Yo dwe wè jan w ap viv, jan w ap vann, jan w ap fè kòmès ou. Ou pa menm jan a payen k ap tòde kou moun, k ap fè tout move kat, move kat pou kapab anrichi, pou ka chèche richès. Ou tout sa w ap fè, ou vle fè se pou w mete Bondye ladan l. Hello! Sa vle di se konsa l ye. Depi w anndan legliz, se pou w degaje w. E sa k fè Labib pale de, li di, nou, avan nou konvèti, nou te gen sa yo rele vyèy òm. El hombre, ¿cómo dice en español? El hombre, el viejo hombre. Lè Labib pale de vyèy òm oubyen viejo hombre, se tout vye vis, vye defo, mansonj, twonpri ki te nan nou. Gade frè e sè, lè yon moun pa konvèti, ou tout bèt nèt. Ou gen tout defo, ou gen tout move pa anba pye w. Men lè w vin nan levanjil la, li di se pou nou kite Lespri Bondye dirije nou. E lemonn, ou mèt wè, ou wè lè n ap vin legliz la, ou mèt wè payen yo pa di nou anyen. Yo pran pòz yo pa, ou salye yo, yo pa menm reponn ou. Poutan yo ap veye nou plis ke sa w panse. W ap antre sòti, tout moun w ap abiye w vin legliz, yo ap veye nou. Yo ap veye lè w achte èske w peye, lè w prete bagay moun èske w remèt, kijan w mennen bak ou. E sa fè yon kretyen, sa pa vle di w pa kapab tonbe nan pandan w ap fè levanjil la. Paske Bib la di jis la ka tonbe konbyen fwa, gen posiblite w ka tonbe. Konbyen fwa Bib la di w ka tonbe? Lè l di 7 fwa, se yon chif de pèfeksyon, ou gen dwa tonbe nenpòt 15 fwa. Men, chak fwa w tonbe, se degaje w leve epi ap bat pou pran. Si w te konn tonbe nan mwa a 10 fwa, nan mwa, nou nan ki mwa? Mwa jen. Ou te konn tonbe nan mwa me 10 fwa. Ou vin antre nan mwa jen kounye a. Antanke kretyen, konbyen fwa w dwe tonbe? Plizoumwen 5. Lè w rive nan mwa jiyè a, konbyen fwa w dwe tonbe? On 3, on 2. Lè w rive nan jiyè, paske w dwe ap travay sou sa, w pa ka ane pase an aprè l, ou rete menm jan an. Depi w nan pawòl la k ap preche a, priyè, lè n ap lapriyè, w ap tande mesaj. Jezi, lè Pyè woule kò l, li di Jezi, Jezi vle lave pye Pyè. Pyè di, ou menm ki pou lave pye m. Pyè pete yon eskandal, li di, non, ou p ap lave pye m. Jezi di, si w pa dakò pou m lave pye w, ou p ap ka disip mwen. Li di, woy, pou m pa disip ou menm, ebyen, benyen m nèt, benyen m nèt. Jezi di, non, m p ap benyen w nèt, paske moun ki benyen deja, se pye l sèlman pou yo lave. Epi Jezi di, akoz pawòl la n ap tande a, nou deja pwòp. Sa vle di, pandan w ap tande mesaj la, se tankou yon dlo k ap lave w. Hello! Toutotan w legliz, w ap tande mesaj, ou nan lekòl dominikal, w ap pran pawòl, se yon dlo k ap lave w. Epi san Jezi lave w, ou pa menm jan avèk payen. Ou pa ka, e sa fè kote payen ap sikile l nan koze l, ou menm ou pa nan koze sa yo. Amèn. Mèsi, pastè. Se jan pastè a di a, nou p ap mete plis, nan 2 Korentyen 5, 17 di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Se konsa. Sa vle di m pa ka rete, si m te vini vrèman, m te gen yon seri de bagay, kounye a fòk m ap travay sou sa. Kretyen k pral nan syèl ki gen krentif la, se travay chak jou. Menm jan l t ap di, se pa paske nou pa kapab fè peche, nou pa ka tonbe, nou se lòm, men nou pa ka gen la kòm yon woutin, ah, m fèb, la chair est faible, la chair est faible. Bondye li di, nou se, li sen e konsa nou tout ki ap sèvi l, nou dwe sen menm jan avèk li. Si l pa t konnen nou te kapab sen, l pa t ap di l. Amèn. N ap kontinye, ann nou li, chak nou pral li, silvouplè, n ap li ansanm. Lè wa a move, atansyon, moun ka mouri. Moun ki gen bon konprann ap toujou chèche fè wa a, fè kè wa a kontan. Moun ki gen bon konprann. Sa vle di, menm jan pastè sot di, chapit sa yo te ekri reyèlman pou kapab enstwi wa, prens yo, kòman pou yo kontinye, yo kontinye ap pran figi wa. Kounye a, men jounen jodi a, jan l ap di, si nou ap mete l avè nou, nou te kapab gade Bondye la anndan legliz la, nou pa gen yon wa, nou te kapab ap gade pastè. Anpil fwa, gen yon bagay ki pase, kè l pa kontan antanke pastè nou, li pa ta renmen yon fidèl aji yon fason antanke lòm. Men, lè yon bagay pase, kè l kontan, konsa l kontan avèk nou, Bondye pran glwa nan sa. E kounye a, si nou ap mete l pou Bondye, pandan nou ap sèvi Bondye chak jou, nou toujou ap bat pou nou fè kè l kontan, se konsa bagay yo ap mache byen, n ap santi nou byen. Men, lè kè l pa kontan, se pou nou fè atansyon pandan n ap mache sou wout la. Nou dwe ap gade kote nou ap mete pye nou. Li di, ann nou li ansanm, lè wa a, padon, vèsè 16. E 16, nou gentan di 15. Pito ou gen bon konprann pase pou ou gen byen, pito ou gen konesans pase pou ou gen lajan. Pito ou gen bon konprann pase pou ou gen byen, pito ou gen konesans pase ou gen lajan. Nou wè pati sa yo deja, pa vre? Men aswè a, nou ap repase l ankò. Bon, kisa n ap di la? Ok, mèsi. Kisa l ap di la? Bon, l ap pale pou lajan. Bon, si nou bezwen kòb pou nou fè tout sa nou bezwen, mezanmi. Hein? Men nou sonje reyèlman, frè Eliezer te fè yon etid, li te fokis sou sa. Gen anpil fwa nou ap kouri dèyè yon seri de bagay, men li te fokis, li t ap di, lè l te pale de pati sa, pito ou gen bon konprann pase pou ou gen byen. Non sèlman ou gen bon konprann, gen yon seri de bagay ki ap vini, paske ou gen bon konprann, gen yon seri de bagay ou pa pral fè. Menm jan madan pastè t ap di kounye a, moun nan li gen lajan, menm dlo, nou konnen dlo se premye bwason. Pito ou pa bwè ji, ou bwè dlo, ou pase, pito ou, nou te mèt ap fè, mwen m panse pou mwen menm, yon kretyen, yon moun te ka fè 1 an l pa bwè ji, l ap bwè dlo, l ap byen. Depi l, l ap byen. Dlo, men lè yon kote pa gen dlo, dlo ra, mezanmi, lè nou swaf yon ti dlo, nou konn ki jan sa ye, wi. Sa fè lontan pastè konn bay, konn di sa kèk fwa, andeyò lwen, lè w al lwen, ou pa jwenn ti dlo nan wout la pou bwè. Te gon blag yo te fè, gen yon mesye ki te ale pandan l ap, li pa jwenn dlo a, kretyen li oblije bwè lòt la. Tèlman swaf la te rèd pou li, gòj li ap kase, l wè si l pa bwè l, l ap mouri, l ap pèdi lavi l. Sa vle di, lè yon moun gen bon konprann, byen an tou la avè l. Paske l gen bon konprann, avèk bon konprann, avèk sajès Seyè a bay la la. Li di pito ou gen konesans pase ou gen lajan. E n ap fè yon ti rale sou sa. Pito ou gen bon konprann pase pou ou gen byen. Alò, vèsè a esplike tèt li. Si, m pa konn si nou obsève, anpil moun ki pèdi byen, moun nan goumen, pase anpil tan, l ap fè kòmès, l ap bat kò l, epi w pa wè sa l regle avèk lajan an. Paske lajan an mande yon kapasite pou kapab jere l. Lè w fin gen lajan, lajan mande pou gen yon kapasite administrativ pou w jere lajan an. Kapasite sa a, se konesans la. Sa vle di ou gen dwa goumen, ou travay, ou fè yon pakèt bagay, men si w pa gen kapasite pou w jere l, epi ou wè ou ka toujou rete nan povrete. Ou ka toujou rete nan povrete. Sa vle di vèsè a, li ka esplike nan plizyè fason. E avan ou chèche yon, e si n ta vle miltipliye li, yo di, men m kwè nan kèk chapit nou te li deja, li di, yon madanm ki saj, li konstwi fanmi l. Men si l pa gen sajès, ou gen dwa gen foli pou w marye, epi lè w marye, ou menm menm ankò ou kraze fwaye a. Ou marye, se vre, maryaj la se yon bon bagay, men ou pa gen kapasite pou w jere maryaj la. Ou kraze maryaj la, ou menm ankò. Sa vle di nan tout domèn nan lavi a, gen yon seri de bagay pou w genyen yo, ou ka wè moun genyen l, li fè l di byen, e ou menm ou genyen l, ou jis pa ka jere l, ou menm ankò ou detwi l, paske ou pa gen kapasite pou w jere l, ou pa gen konesans pou w jere l. Sa vle di avan moun ap chèche yon seri de bagay, premyèman, kisa vèsè a ap ankouraje nou pou nou chèche la? Pou nou gen kisa? Konesans, bon konprann. Bon konprann. Kounye a, se pou moun al nan vèsè sa yo, pou w fouye, pou w jwenn definisyon sa bon konprann nan vle di. Ou konprann? Bon konprann nan se krentif, li rezime se respè ou gen pou Bondye. Krentif ou gen pou Bondye. Sa vle di avan yon moun fè nenpòt bagay ou fè, premyèman se pou w chèche konprann kòman moun respekte Letènèl, kòman moun gen krentif pou Bondye nan tout sa w ap fè. Konesans, nou wè konesans avèk bon konprann, se, ou ka rezime se sèlman krentif pou Bondye. Yon fwa ankò, Bondye beni nou, kretyen. Pandan n ap etidye chapit 16 la, e mwen vle retounen nan vèsè 11 la pou m pataje yon eksperyans mwen te viv e ki ka sèvi nou tout. Li di, Senyè a mande pou yo sèvi ak bon balans pou peze. Li pa vle pou yo sèvi ak move mezi nan komès. E kisa ki ka fè yon moun, oh, kot vèsè a? Ki ka fè yon moun, kisa ki ka fè yon moun pa sèvi avèk move balans oubyen avèk move mezi? An nou di de moun ki anndan legliz. Se krentif ou gen pou Senyè a, wi, ki pou fè w fè bagay yo dwat. M ap di nou sa, kretyen, se krentif pou Bondye ki ka fè nou soti viktorye de kèlkeswa nou ye. M ap ban nou, kèlkeswa biznis yon moun ap fè avè w, fè si pou genyen, si w vle gen rezon, pou genyen yon konstans ekri. Mwen sonje, yè te fè nou 30 ane de maryaj. Bondye fè kounye a nou gen kay, nou pa nan lwayaj. Men lè nou te fèk marye, nou pa t gen kay. Nou te lwe yon apateman La Romana, nou peye 1500 pesos pa mwa. Nan epòk sa, 1500 pesos, se nenpòt 15, 20 mil pesos kounye a, 30 ane de sela. Ou konprann? Kounye a, se te nou menm ki te premye itilize apateman sa. Li te tou pre legliz la. Okontrè, nou pa t ko marye. Lè mesye a, lè n ap chache kay, kounye a mesye a di pastè a, wi, men sa. Epi vrèman vre, li fini l, se nou menm ki premye antre ladan l. Nou fè 1 an ladan l. Mesye sa te sèvi avèk nou tankou pitit avèk papa. Se te moun, li te moun ki vwayaje Ozetazini, epi l vin la. Nou menm nou la nan ti lakou a, te gen de ou twa koup ki rete nan lakou a. Se te yon bagay espesyal, prive, yon bèl ti kote, byen trankil, tou pre legliz la, kote nou te ye. Chak mwa, nou peye mesye a 1500 pesos li. Chak mwa, gras a Dye, Bondye toujou fè nou gras, nou jwenn ti kòb la pou peye. Pandan nou pral kite kay la, nou te peye twa depozito. Kounye a nou di, kòm n ap kite kay la, n ap boule depozito yo, epi apre sa n ale. O o, nou fin boule de depósito, epi nou konnen n ap soti nan yon dat ke ap rete menm 15 jou dèyè. Men mesye a vin kote nou, li di non, nou manke yon mwa. M di, o, m sonje m te di nou, li t ap trete nou tankou pitit, nou pa t janm gen pwoblèm, etsetera, etsetera. Li di non, nou manke yon mwa. M di, men non, lè nou te peye w, nou te ba w 3 mwa, epi kounye a, nou gen 2 mwa nou pa peye, oke, ou rete avè l, kounye a nou gen yon mwa ke nou pral soti wi, men nou gen jou devan nou toujou, nou pa gen strès pou nou soti. Li di nou non, depi le 9 nou te mwa fini, si n ap pase kèk jou plis, nou gen pou nou peye. M di non, senyò, se ou menm, mwen menm k ap kite jou nan men w, men se pa ou. Diskisyon. Kounye a, nou di oke. Nou antre lakay nou, nou rale ti sache kote nou gen tout resi nou yo sere, epi nou kòmanse konte depi premye mwa nou te peye rive nan dènye mwa. Kounye a, kisa k te pase? Bondye nan syèl la, se li ki konnen. Men, m pa konn si se avèk tout entansyon oubyen pa erè. Men ou konnen, moun nan gen yon resi l ap ban mwen, epi nan epòk sa, se te resi ou ekri nan yon bo, epi apre sa, ou ekri yon gwo, ou dekole gwo a, ou remèt moun nan, epi ti piti a rete nan men mèt la. Gen youn nan mwa sa yo, mwen te peye l, li ranpli pa m nan, li mete m peye tèl jan, poutan pa li a rete san ranpli. Si m pa t gen ti resi a sere, jete resi a sèlman t ap koute m 1500 pesos. Lè moun nan, ki kounye a se 15, se yon lwayaj yon moun peye nan tan sa. Se kisa k te sove nou? E lè m di nou 1500 pesos sa se t yon mirak pou nou peye l kredi. Ay, Dios mío. Kisa m vle di nou pa la? Se Bondye ki konnen si se te apwopozito li te fè l oubyen si se te yon erè. Poukisa m mansyone sa? Paske m konnen anpil nan nou, nou pa gen kay, gen anpil moun ki fèk ap fè eksperyans lwe kay. Fè si pou sere tout resi w yo, pou si an ka moun nan ta egare pa li, pa w la p ap twonpe w, pa w la ap pwoteje w. E m mansyone sa ankò paske mwen di nou sa, kèlkeswa kote w al achte, ou te mèt al Jumbo kounye a, ou achte yon bagay, epi lè ou rive, ou te pou motokoncho, ou gen pou chanje bagay la. Depi ou te jete resi a, w ap rete a bagay ou paske yo p ap chanje l pou ou. Se resi pa w la ki di si ou te achte bagay la ou non. Ou te mèt soti, ou poko rive deyò, resi a pèdi, ou pa ka antre pou di anyen de sa, ou gen pou al lakay ou avè l paske ou pa gen prèv. Lotrejou, gen yon paran ki bay yon timoun peye yon lajan lekòl la. Nòmalman, nou menm, nou fonksyone avèk krentif pou Bondye. Se krentif pou Bondye ki dirije nou. Enstitisyon kote lè ou pèdi resi w, lè ou sesi sela, yo antre nan sistèm nan pou yo chache l ankò, pou yo tcheke, se nou menm. Ou pa, enstitisyon ka fè sa paske yo gen yon sistèm, men yo pa fè sa pou ou. Poukisa? Paske pou yo, yo byen kontan lè ou pèdi papye a, si ou te pèdi l. Sa vle di ou gen pou repeye yo ankò oubyen ou gen pou reachte ankò. Men èske sa fè Senyè a plezi? Si m konnen sistèm mwen di m ou te peye, epi m ap di w akòz ou pa gen resi pou m touche w, sa pa fè Bondye plezi. Gen yon paran ki te voye yon timoun peye lekòl la lotrejou, epi se yon pwoblèm lè moun yo dwe plizyè mwa, yo konn twonpe, men tout bagay, nou fè si pou nou bay paran yo, lè yo vin enskri, yon tarjeta, yon kat ki gen tout enfòmasyon, tout enfòmasyon. Li gen yon so, e apa de kat la, nou ba yo yon resi, nou atache nan tarjeta la, dekwa pa sèlman tarjeta la, men resi a. E resi nou ba yo, nou rete avèk youn pou nou, epi nou gen yon sistèm nan konpitè a. Kèlkeswa kote m ye dan lemonn, m ka antre nan iPad mwen oubyen nan telefòn mwen, se Tania antanke jeran ka antre pou wè kiyès ki peye, kiyès pa peye, menm jan avèk legliz la, tout kontabilite li nan aparèy nou, kiyès ki bay dim, kiyès ki pa bay, kiyès ki vini, tout bagay sa yo kontabilize. Epi, tifi a al di papa wi, li te peye mwa, epi yo di l li pa peye. Nou di, oh. Sa poko janm fèt non, paske menm lè ou ta jete resi a, nou menm nou p ap janm di nou pa ka wè l, paske nou ka wè l, nou ka antre. Li pran nou kèlke minit, ke se sa antrepriz yo pa fè pou ou, ou ka al Jumbo, Saglu, Riberia, yo ba w yon resi, si w te jete l, sa se koze pa w, yo pa pral tcheke sistèm pou ou. Epi, tifi a di papa, wi, li te peye, e yo vle touche l ankò. Nou di nou pa gen pwoblèm, kot resi a? Non, li pa gen resi. Nou pa gen pwoblèm, ebyen, annou antre nan sistèm nan, depi w te peye, l ap parèt nan sistèm nan, epi tout bagay ap rezoud. Lè nou antre nan sistèm nan, li poko peye. Lè papa rele m, papa poko menm kòmanse pale, epi l ap di li konnen, li konnen kòb la, etsetera. Kounye a, l ap di, ou gen pou chache kòb sa paske moun nan konn pitit li, li si kisa ki ka pase kounye a. Lè tifi a te vin pale avèk Tania, etsetera, ni sekretè a, y ap di l, ou konnen trè byen, ou lekòl la depi w tou piti, ou rive nan laj sa, nou poko janm, nou jete resi nou. Ke sa pa dwe fèt, men malgre nou jete resi nou, nou toujou chache konnen kisa ki te pase nan sistèm nan. Poukisa m di nou sa? Paske anpil fwa, antanke moun ki ap fonksyone nòmal, nou, ah, resi papye, resi se enterè ki enpòtan. Mwen di nou sa, si anvan aswè a nou te konn sèlman pran papye epi jete l, lè ou jete l, ou te mèt fache, ou te mèt boude, ou p ap genyen rezon. Sa vle di, gen moun, avèk krentif pou Senyè a, y ap tcheke epi y ap di w, non, non, menm si w te jete l, men mwen la, vrèman vre, ou te peye, antre. Men nan pyès enstitisyon, yo p ap fè sa pou ou. Epi apre sa, nou ka fache, nou ka modi moun yo, nou ka di sesi. Se moun ki gen krentif pou Bondye ki fè si pou yo pa sèvi ak move balans, epi pou yo pa sèvi ak move, pou yo pa sèvi avèk move mezi nan komès. Men si moun nan pa gen krentif pou Bondye, ou chire, mo yo di an kreyòl. On lòt bagay mwen te vle di, nan vèsè 13 la, li di, wa kontan ak tout moun ki di laverite. Li renmen moun ki pa bay manti. Lè wa a move, atansyon, moun ka mouri. Moun ki gen bon konprann ap toujou chache fè kè wa kontan. Epi vèsè 15 la di, lè wa a kontan, se lavi pou tout moun. Lè li bay yon moun favè l, se tankou yon nyaj ki pote yon bon lapli prentan. E mwen renmen jan pastè a pran ansèyman, epi li desann li nan wayòm la, li adapte l a nou. M pa konn konbyen nan nou ki gen kontak avèk wa. Èske nou gen kontak a wa? Dayè nan peyi sa pa menm gen wa. Se nan, hein? Mwen menm ki wa sa? Kisa m vle di nou pa la? E si Eliezer te ka mete Eklezyas 10 vèsè 20, vèsè 20. Poukisa m di nou desann retire l nan wa pou nou vini nan nou? Gade kretyen, antanke moun ki pwal nan syèl, moun nan pa bezwen wa, li pa bezwen pastè, tankou sè Yolèna ap di. Moun nan pa bezwen nan yon pozisyon ki wo. Nan relasyon kotidyèn nou, nou gen pou nou mande Senyè a pou l ede nou, yon moun ki sensè, yon moun ki otantik. An nou di, oke, lè wa move, lè wa bay manti, pa gen youn nan nou ki santi nou alèz lè n ap fonksyone nan mitan yon moun epi gen moun k ap bay manti sou nou. Èske nou konn alèz? Lè yon moun bay manti oubyen lè ou t ap pale avèk yon moun la, menm jan m kwè pastè a te di sa talè, bonjou moun nan pa laverite. Èske w ap ka fè moun sa konfyans? Nou p ap ka gen lapè si nou fonksyone nan mitan moun ki ap bay manti. Sa vle di, nou dwe mande Senyè a pou l pèmèt nou yon moun ki sensè, yon moun ki lwayal avèk bòs mwen, avèk mari m, avèk madanm mwen, nan vwazinaj mwen, pou nou pa ap eseye sove yon sitiyasyon. Poukisa anpil fwa moun di, te m bay yon manti pou m ka soti nan sa? Gade, lè ou bay yon manti, ou gen pou kontinye ap bay manti. Paske yon manti mennen w nan lòt. Nou pa sonje wa David? Li kouche avèk fi a. Apre sa, li tiye nèg la. Fè yon pakèt lòbèy. Akòz li pa t panse nan, konsi li te gen yon lachè ki t ap dirije l. Salomon di nan Eklezyas 10, vèsè 20, kòmsi m renmen l nan espanyòl, li di, pa pale moun mal. Li di, pa pale wa a mal, paske yon pakèt bagay. Nan kreyòl, li di, pa kritike yon wa, menm nan kè w. Pa kritike rich yo. Pa menm anndan chanm ou. Poukisa? Paske raje gen zòrèy. Èske raje yo gen zòrèy vre? Kòmsi, lè li di pa kritike yon wa, m te di nou ankò, nou pa nan mitan wa, nou nan mitan moun. Ou gen mari, ou gen madanm ou ki gen yon defo, pale avè l. Nou nan legliz la, nou gen yon frè, yon sè ki gen yon aksyon, yon jan ke nou pa konprann, pale avè l. An nou di rich, ou gen bòs, w ap travay a moun. Pa mòde men ki ba ou manje. Se la Bondye te mete w pou defann ou 2 pyas pou ka peye kay la. Menm si l piti, fè travay ou avèk amou. Pawòl Bondye di, moun ki sèvi avèk imilite, avèk sajès, y ap chita nan mitan gran, Bondye ap fè l sèvi granmoun. Sa vle di, n ap travay yon kote, nou gen yon kote kote n ap defann yon pyès. Pafwa, nou tonbe kritike moun, moun ki chèf nou, yo pa la, nou menm. Pawòl Bondye di, menm nan panse nou, nou pa ta dwe adye nou tout peche. Te m kite mikwo a, paske menm nan panse, wi, nou antrav. Sa vle di menm nan panse nou pa dwe kritike, kòman yo rele mesye a ki Abinader, nou menm nan panse nou, nou pa ta dwe kritike l, malgre tout sa nou konnen. Menm nan panse nou, nou pa ta dwe pale mal de moun rich yo. Se pa raje a, paske Bondye pa vle pou nou gen amètim kont frè nou, kont sè nou. Okontrè, pandan nou wè yon moun ap fè mal oubyen l ap avanse nan sa l ap fè, priye pou li, beni l, Bondye ap ba nou pa nou. Sa vle di, se pa tèlman raje. Nan Bib espanyòl la, li di, nan Bib espanyòl la, li di, nan Eklezyas 10, vèsè 20, Eclesiastés 10:20 dice: "Nunca te burles del rey, ni siquiera en tu mente, no te burles de los poderosos, ni siquiera dentro de tu dormitorio, porque un pajarito podría transmitir tu mensaje y contarle lo que dijiste." Sa vle di, lè l di, yon ti zwazo ka pote mesaj. Mwen menm toujou di, si gen yon zwazo ki konn bay moun bagay, se Bondye. Paske pafwa n ap kouche, n ap dòmi nan chanm nou, Bondye ap montre lòt moun lavi nou. Sa vle di, Senyè a, nou dwe priye pou Senyè a transfòme kè nou, transfòme lavi nou, dekwa pou panse nou, menm jan li di nan Sòm 19, pou tout lide k ap travay nan tèt nou fè Senyè a plezi. Ke Bondye beni nou. Amèn. Apwòch yo vrèman bon e m kwè yo ap sèvi benediksyon. Sèlman nou mande Seyè a pou nou pa sèlman tande, men pou nou kapab mete an pratik. N ap kontinye nan vèsè 17 la, à la gloire de Dieu. An nou li. Moun ki mache dwat fè chemen yo yon jan pou yo pa fè sa ki mal. Gade kote w ap mete pye ou pou w pa mouri mal. Sa vle di moun k ap mache dwat yo. Imedyatman nou wè mache dwat, se krentif, sinonim krentif la. Gade kote w ap mete pye ou pou ou pa mouri mal. Anpil fwa, si n ap mache, gen yon twou, si nou ap gade anlè, w ap tonbe nan twou a. Men, depi w ap gade kote w ap mete pye w, ou p ap tonbe nan twou a. Kisa sa vle di? Anpil fwa, gen de kote nou prale, kote sa l pa fèt pou nou. Gen yon, m kwè se te chapit 9 la, lè madan pastè ki te fè etid sa, ki t ap pale de gen yon fi ki t ap mache, lè l jwenn ti jèn nan, moun ki te la yo, m kwè nou sonje, si nou retounen. Sa vle di li fè referans avèk li. Anpil fwa, li di, an, ou pa bezwen, kote w ale a, li bon, l ap bay pawòl. Men sa vle di antanke kretyen, Bondye dwe ba nou zòrèy ki sansib pou nou konnen le mal avèk le byen, sa ki ap bon pou nanm nou. Se pa tout kote nou kapab ale, paske gen kote nou prale, kote nou mete pye nou la, se chemen lanmò nou, nou ap chèche. Sa vle di, chak jou se pou nou ap mande krentif la, konsa pou Seyè a ede nou, pou nou veye kote nou ap mete pye nou. Lè ou gen lanbisyon, yo pa lwen kraze w. Lè w ap fè awogans, ou pa lwen mouri. Nou deja wè vèsè sa pi wo, lè l t ap pale de gwo kòlèt nou te wè, ki se sinonim avèk awogans, gwo kòlèt, moun ki kwè yo pa kanmarad. Sa vle di yon kretyen, lè nou t ap gade, li ap pale de lè w enb, lè w gen imilite, gen yon seri de bagay ki ap vini fasil. Men lè w kwè, E menm jan madan pastè t ap di talè, ou gen lanbisyon ou vle. Gen lanbisyon, ou ka gen anbisyon pou yon bon bagay. Ou ret la, ou wè yon moun k ap chante yon chan, nanm beni w, Seyè, m ta renmen chante konsa. Yon bagay ki bon. Men lè w ap gade, gade rete l, ou gen anbisyon, men se avèk yon bagay, move bagay ki gen dèyè tèt ou. Moun nan pa konnen, menm moun ki chita kote w la pa konnen, men Bondye konnen. An nou travay, menm jan l di, pou nou de tout sa n ap veye, pou nou veye nan menm liv Pwovèb la, sa ki ap sòti nan kè nou. Paske tout vye bagay mal kote yo sòti? Nan kè nou. E li di lè w ap fè awogans, ou pa lwen mouri. Li mansyone mouri a ankò. Sa vle di anpil fwa, gen moun ki ap mache avèk tout lanmò yo anba pye yo. Poukisa? Paske moun nan awogan, li pa konn pale a moun, li toujou kwè li se yon bagay, epoutan li pa anyen. Men liv Pwovèb ap di lè n gen krentif, nou konnen nou pa anyen, avèk sajès la, nou ap fè yon seri de bagay. N ap kontinye li trè rapid pou nou kapab fin wè chapit la, à la gloire de Dieu. Menm jan sèvitè a t ap di, nou konnen lè n rive lakay nou kapab reli pou nou repase l, epi konsa sa nou pa t konprann, Sentespri a ka ede nou konprann. Pito ou mennen ti vi ak pòv malere yo, pase pou ou nan separe ak awogan yo nan sa yo vòlè. Ti vi ak pòv malere. Sa vle di anpil fwa nou la, nou ap mennen yon vi, tankou n ap pran egzanp, gen moun ki konn wè moun gen byen, tankou yon jèn fi ou vice versa, jèn gason yo wè moun nan gen byen, yo pa konnen nan kisa l te fè byen an, men je yo ouvri, yo ta renmen al jwi byen sa. Men pawòl la ap di, e pa paske nou pa gen lanbisyon, menm jan m ta di m ta renmen pou m genyen, paske menm pawòl la di, nan menm liv Pwovèb, wi, li konn di, moun k ap sèvi Bondye yo, nou p ap janm pòv, nou rich, men nan ki kondisyon pandan m rich m genyen an? Men la l ap di, pito n ap mennen yon vi avèk pòv, men pase pou nan separe ak awogan yo nan vòlè, nan fè sa ki mal. Pito n ap mennen yon vi byen enb, sa vle di, nou p ap mete lè yon moun enb, sa vle di se lè moun nan atè, li pa ka achte yon liv diri pou l manje. Kisa sa vle di? Pandan w a moun nan, men gen kèk bagay mechan yo genyen, se nan fè sa ki mal. Nou menm avèk krentif pou Seyè a, pou nou evite tout bagay sa yo chak jou. N ap kontinye li. Moun k ap repase nan tèt li tout sa yo moutre l va wè zafè l mache byen. Ala bon sa bon pou moun ki mete konfyans yo nan Seyè a. Nou dwe ap repase nan tèt nou sa yo moutre nou, sa ki bon yo. Sa ki pa bon yo, nou jete yo, nou pa ret avè yo. Men sa ki bon yo, nou toujou avèk yo la. Sa bon pou moun ki mete konfyans yo nan Seyè a. Avèk krentif la, nou met konfyans nou nan Seyè a, se wè n ap wè zafè nou ap mache chak jou. Lè yon moun gen bon konprann, yo di li gen lespri. Lè ou pale byen, sa fè ou gen plis konesans. Lè yon moun gen bon konprann. Sa vle di, men egzakteman ou gen bon konprann, depi ou ouvri bouch ou, moun nan li wè sa w ap di a l bon, ou gen lespri. Lè ou pale byen, sa fè ou gen plis konesans. Pandan w ap fè rechèch, w ap chèche, an depi de tou, gen bagay ou pral fè, se Seyè a tou ki pou mete l. Paske li di, pandan w ap fè lide a, men si Bondye pa ba ou favè, anyen menm. Pandan ou panse ou pral byen depoze, w ap byen pase, men si Seyè a pa ba ou favè, anyen menm. Sa vle di tout sa n ap fè se pou n toujou mete Seyè a an premye pozisyon. Moun ki gen bon konprann gen lavi, men moun sòt ap toujou sòt. Nou chak ki la aswè a, chapit sa ap di nou chak jou pou nou ap mande krentif. Pou nou ap mande krentif e bon konprann. Menm jan Salomon li menm li te fè priyè a pou nou fè l konsa. Paske lè yo parèt yon kote yo di w sòt a, kèk fwa ou pa moute. Kèk fwa moun, gen moun ki yon ti jan li pa moute touswit, men gen moun imedyatman ou di l sòt, monchè, l ap gaye wi, ki dwa w pou w di m sòt? Paske moun nan li p ap admèt li sòt la vre, men tout moun gentan wè li sòt. Men gen yon pati ki te di konsa tou, gen moun ki sòt, men moun pa konnen pou ki rezon. Li gon ti bon konprann, li rete, l pa konnen, men l ret la dousman. Men anpil fwa, gen moun ki panse yo konnen, men yo vrèman sòt pou jan yo ap reyaji. Li di, ann nou li ansanm, Yon moun ki gen bon konprann kalkile avan li pale, konsa pawòl li vin gen plis pèz. Imedyatman ou kalkile, ou pa sèlman lage pawòl la, konsa pawòl la gen pèz, li gen pwa. Gen pawòl ou di, moun p ap janm bliye l, moun nan toujou l ap reflechi, l ap repase pawòl la, paske pawòl la gen pèz. Men konsa tou, gen pawòl ou di moun nan, li balanse l, paske pawòl la san pèz. Bon pawòl se siwo myèl. Yo bon pou sante ou, yo dous pou nanm ou. Kisa ki konsa bon pawòl? Nou tout, pou yon rezon ou lòt, nou toujou renmen pou moun di nou bon pawòl. Men konsa tou, moun ki gen bon konprann nan, menm ke w ta tande yon move pawòl, konsa avèk sajès, lè w ka di sa w te di m nan, li pa t bon non, avèk sajès, san ou pa brital, ou pa sòti anndan. Paske gen pawòl, menm jan non pati li di, yon pawòl ki eksite, e yon pawòl amè, li eksite kòlè w, men yon pawòl dous, li kalme w. Se konsa, nou tout nou ta renmen tande bon pawòl, men kèk fwa si pawòl la pa dous, ou avèk sajès la tou, ou kapab desann ou. Men l ap di bon pawòl se siwo myèl. Yo bon pou sante ou, yo dous pou nanm ou. Se bon pawòl. Vèsè 25 di, chemen ou kwè ki bon an, se li ki mennen ou tou dwat nan lanmò. Pandan w ap panse ou menm ou kwè l ap mennen w. Men si je w sou Bondye w ap di l montre w, konsa ou pa pral nan lanmò tou dwat. Rezon an, paske ou te pran Bondye pou bousòl ou. Se pa paske w t ap panse, a m panse si m fè wout sa l ap bon. Se pa paske w ap imajine, men chemen ou kwè ki bon an, se li menm ki mennen w tout, ki tou dwat nan lanmò. Nou pa kapab rete konsa pou nou wè, nou kwè sa nou pral fè a, nou kwè. Men, an reyalite, menm ke nou fè panse a, se si Bondye vle pou nou di. E konsa nou ap wè, nou ap reyisi. Grangou fè ou travay rèd, paske ou bezwen manje pou ou mete nan bouch ou. Depi ou grangou, ou travay, ou grangou, ou bezwen manje, w ap travay. Men kisa k fè l? Se grangou. Men moun ki grangou ki chita k pa deside travay yo, kisa k ap pase avè yo? Grangou ap tiye epi yo pral fè move zak tou. Yo pral vòlè paske gen moun yo anvi manje a, yo wè manje a men yo pa deside travay. Men li di grangou fè w travay rèd paske ou bezwen manje pou ou mete nan bouch ou e sa se yon onè lè ou menm ou travay ou manje. Yon moun ka ba w yon pla paske gen sitiyasyon kèk fwa yon jou, 2 jou, 3 jou men ou pa ka ranje kò w pou w ret la tout tan mezanmi. Si Bondye ba ou abilite ou ka travay, se pou w mande Bondye fòs, si w pa jwenn travay pou l mete. Konsa tou, pandan nou ap sèvi Bondye pou l kapab fè nou kontinye viv jan li menm li vle paske l vle pou nou viv byen. Mechan toujou ap chèche jan pou li fè moun mal, ata pawòl nan bouch li boule tankou dife. Mechan, paske nou wè mechan yo menm yo pa gen krentif, se sa pastè t ap di, mechan menm ke yo ap fè sa k pa bon an, yo konnen byen, men yo ap veye yo menm pou fè tankou nan jou sa yo, tan pastè ap di sa, gon vwazin ki di m yon bagay, imedyatman m te panse sou sa. Nan afè kouran, ou konn lè w ap peye kouran, ou fè, ay non gon moun k ap fè yon bagay pou mwen pou m desann. Nan kè m, m pa di l anyen non, nan kè m di, lè moun nan ap fè bagay la pou ou, w ap fè l paske mwen e kretyen m ye. Ou bò kote m nan, kounye a si m al dakò avè w, m p ap ka preche w, men omwen si w dakò, si m di, si l di m sa ankò, m ap di nou se kretyen ou mèt fè l. Si Bondye vle, na, epi l di li pa gen anpil tan l ap peye kouran non, men ti sa k ap peye a, li di, o, gon moun k ap vin fè yon bagay pou mwen wi. M di, o, antanke kretyen, mezanmi, malgre li menm li, byen petèt li ka pa di m sa, men l ka panse l e gon Bondye nan syèl la tou. Sa vle di mechan yo, kèk fwa yo menm yo pa fè sa k bon an, men yo konnen l. Konsa tou, yo ap chache jan pou yo fè moun mal. Atò pawòl nan bouch yo, li boule. Gen kèk pawòl moun nan di w li tèlman fè mal. Men lè w gen krentif pou Bondye, ou panse kèk fwa nou konn tande gen moun ki di, m bwè l pou li. Men pa bwè non, kèk fwa w di, Seyè pa kite m kontre avè l ankò, paske gen kèk fwa ou wè sa w ta di moun nan tou, men ou pa ka di m wè sa m ta di l paske w se kretyen. Gen kèk bagay kounye a, tan nou gen krentif pou Bondye, Bondye li menm, Menm ke moun nan ta di yon bagay pou eksite, men w ap desann paske krentif la toujou la tout tan. Ipokrit toujou ap pouse dife. Moun k ap fè tripotay mete zanmi dozado. Nou konnen sa li menm li pa pou nou paske nou la, nou ap sèvi Bondye. Nou pa ka dakò pou nou la, pou nou ap met zanmi dozado, fè wè se mwen menm ki pi bon zanmi, lòt la pa bon. Gen moun ki jalou. Si yo wè de moun zanmi, se zanmi m pou l ta ye. Wi, bon, gen moun menm si yo zanmi a yon moun, piga lòt la zanmi. Men nou menm ki anndan legliz, nou konnen sa pa bon pou nou. E ou kòmanse fè tripotay, sa vle di se ou ki pi bon. Imedyatman nan sa yo, nou menm, nou kwè yo pa peche, men tout bagay sa yo, yo pa fè Bondye plezi. Mechan pran tèt kanmarad li, li fè l fè sa ki pa bon. Li pran tèt kanmarad li. Sa vle di, lè l di kanmarad, kiyès ki kanmarad? On moun nou toujou ansanm. Menm jan nan 1 Korentyen 15, vèsè 33, lè movèz konpayon kowonp lè bòn mès. Sa vle di, pandan w ap di, a, mwen menm m ka, m ka. Ou pa bezwen twonpe tèt ou, paske imedyatman moun nan li move, yo toujou di, se Bondye k pou kenbe w pou fòs ki pi wo a, se pa li ki ap rale w. Se sa l ap di la, mechan pran tèt kanmarad li, li fè l fè sa ki pa bon. Se mechan, li fè l fè sa ki pa bon. Sa vle di pandan nou ap viv, pou n mande toujou ap mande Seyè a bon konprann. Gen kèk moun ki vin di w yon bagay, kounye a w gen pou w analize l. Gen moun ki vin ba w yon konsèy, men li pa bon, men depi w analize l kounye a avèk bon konprann Seyè a ba w, avèk sajès la, ou p ap kouri di l pa bon, men pandan w ap analize, Bondye li menm, l ap fè w pran bon desizyon ki kòrèk la. Moun k ap twenzi je yo sou moun se moun ki gen move lide dèyè tèt yo. Moun k ap fè siy sou moun se moun ki sou move kou. Sa vle di anpil fwa gen moun k ap touye je, anpil fwa nou ka di li pa anyen, men liv Pwovèb ap di nou jodi a, se moun ki gen move lide dèyè tèt yo. Anpil fwa, bon, m konn wè moun yo. Men, kèk fwa, men, Bondye sonde lè kè e lè ren, l konnen lè nou gen move lide a. Paske anpil fwa vre, nou fè ti touye je a, men li menm li konnen. Men, alaverite, si n ta santi yon move lide ap vini, pou n di, Seyè, retire move lide sa, paske move lide pa sòti nan Bondye. Se bon lide ki pou toujou ap travay nan tèt nou. Cheve blan se bèl rekonpans. Moun ki mache dwat va viv lontan. Sa vle di lè n ap gade moun ki gen ti cheve blanch yo, se paske gon bon rekonpans. Paske anpil fwa gen timoun vre k fèt, ki pa rive yon mwa, gen lòt ki rive 2 zan, gen lòt ki mouri, men lè w wè moun nan kòmanse ap travèse depi sou 50, sou 60, cheve a kòmanse ap blanch, se bon rekonpans. Pito ou aji ak pasyans, pase pou ou fè fòs sou moun. Pito ou konn kontwole tèt ou, pase pou ou gwo chèf lame k ap mache pran lavil. Pito ou aji ak pasyans, ak pasyans. Gen anpil moun ki pa gen pasyans. Tout sa y ap fè, pa gen pasyans. Men lè w gen pasyans, sa se fòs. Pito ou aji ak pasyans pase pou ou fè fòs sou moun. Lè w gen pasyans, ou pa pral fè fòs, ou p ap fè moun fè sa yo pa t dwe fè, ou pa pral fè moun fè kòlè. Pito ou konn kontwole tèt ou, pase ou gwo chèf sou lame k ap mache pran lavil. Gen moun ki gwo chèf, men yo pa konn kontwole tèt yo. Men pawòl la ap di aswè a, pi gwo bagay pou nou konn fè, se konn kontwole tèt nou nan tout sikonstans. Nou pral li dènye vèsè a ansanm, ki se vèsè 33. Li di, Moun tire kat pou yo konnen sa pou yo fè, men desizyon an se nan men Bondye li ye. Nou konn tande sa, anpil moun yo ale kay divinò, nou tande yo al fè l pou yo konnen. Men yo te mèt kòmanse fè sa yo vle. Dènye desizyon an, se nan men Bondye li ye. Kisa sa vle di? Anpil fwa, kretyen, gen de bagay ki fèt, Bondye k bay pèmisyon, e nou kapab wè sa nan liv Jòb, lè nou ap li, nou wè se paske Satan li menm, tout bagay sa yo te rive Jòb, li te mande pèmisyon. Aswè a, Kisa nou ta renmen di w? Anyen. Yon plim cheve nan tèt nou pa kapab rache si se pa pèmisyon Seyè a. Pou konklizyon, nou kapab wè, fè lwanj pou moun ki gen sajès, paske li gen bon konprann. Pawòl dous se tankou siwo myèl, li t ap di, li bon pou nanm, li bay kò a fòs. Pwovèb 16 montre nou ke sajès vrè, vrè sajès la, li sòti nan Bondye. Lè l ap dirije tout sa n ap fè, l ap dirije plan nou, n ap jwenn siksè avèk lapè. Pawòl la di, san pè, pèsòn p ap wè Seyè a. Sin paz y sin santidad, nadie verá al Señor. Dios les bendiga. Gloria a Dios.